Koukou, bonswa, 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 kijan nou ye? Mwen espere ke nou byen. So, jodi an sa m pote pou nou, mwen pote tako pou nou. Tako a, se yon ti tako de mezon, yon ti tako mwen anvi manje, nou pral fè avè m. Ok, jan nou kapab wè a la, mwen gentan prepare poul la, yon tako poul, mwen gentan prepare l, sa se poul la n ap gade la. Ki vle di li gentan byen rache tankou yon bagay ki pile. So mwen byen bagay li ansanm avèk kouto, mwen byen rache li avèk kouto pou l vin piti konsa. So nou kapab wè la, sa se lwil e mwen pral itilize a pou mwen kapab fè l. So mwen pral mete yon ti kras lwil, epi mwen prale melanje yo ansanm. E m ap byen melanje yo ansanm. Ok, mes amours. So, poul lan, lè n ap fè l, n ap mete l bouyi nòmalman avèk epis kreyòl. E nou bouyi poul la, epi tou, lè poul la kwit, epi nou retire l pou nou rache l konsa. Ok, pou nou ka fè tako poul la. So, lè m fè l, m gen anpil zanmi ki toujou ap mande m kijan mwen fè l, kijan mwen fè l. So, jodi an, m ap montre nou kijan mwen fè l, ok? So, sa se poul la n ap gade a la, ki deja gen lwil la ladan, lwil doliv ki deja gen ladan. So, nou kapab wè la, m ap byen bwase li. M ap byen bwase li, pase pou mwen kapab fè l. Ok, sa se engredyan yo, nou gen piman vè, pwavon wouj, pwavon vè, piman wouj, piman vè. Nou gen zonyon, jan nou sot wè la la. Ok, so n ap swiv pwosesis yo avè mwen. La mwen ajoute yon ti lèt, ok, yon ti lèt. E li pa yon lèt ki kreme, men mwen mete, mwen ogmante yon ti lèt paske mwen pa gen lèt kreme an. Mwen mete yon ti lèt pou mwen kapab bwase li. Epi ankò tou, tako ap manke ankò tou paske mwen pa genyen fwomaj pou met ladan. Kòm dabitid lè mwen fè l, mwen toujou mete fwomaj. So mwen ajoute lèt lan, mwen ajoute yon ti kras lèt ankò, jis pou vyann nan ka byen mouri ti kò li, ou konprann? Epi pou nou kapab wè tout kisa m ap fè, tout kisa m ap fè pou mwen kapab fè ti tako poul la byen, byen rapid. So, yon ti tako poul pou mwen kapab soupe. Ok? So, ou ka pran l kòm dejene tou. Ou ka pran l kòm dejene paske poul lan li menm, li pa gen grès. Se, m kapab di se pechuga, tankou li pa gen grès. Oubyen kwis poul lan, ou retire li, epi tou ou retire e kote vyann nan, but li pa gen grès. Sa n ap gade an la, li pa gen grès. Se kòmsi se pechuga, ki vle di li pa gen grès, ok? M panse ke ou ka manje l nan dejene, ou ka manje l nan soupe tou. Mwen menm, m ap fè l la e pou m soupe, ok? Sa, se pat la. Pat tako an. Jan nou kapab wè a, sa se pat tako a. Sa se fas pou tako a, poul la, ke m ap prepare. So la, mwen ajoute piman vè, m ap ajoute, mwen ajoute piman vè la, m ap ajoute piman wouj lan, pwavon wouj, pwavon vè. Ok? So, jan nou kapab wè a la, ke mwen ajoute tou lè de, pou mwen ka bwase yo ansanm, pou mwen mikse li ansanm. Ok, mes amours? So, m ap mikse yo tou lè de ansanm nan chodyè a pou m melanje yo ansanm avèk fas sa m ap fè a pou m kapab fè tako poul la, ok? So, li vrèman delisye, li vrèman bon. Ok, cheri m yo? E n ap swiv ansanm avè mwen. Jan fò nou byen bwase li pou tout nèt ka melanje paske nou pral al etenn fou a trè byento paske sa yo menm yo pa oblije kwit, yo pa oblije kwit, ok, nou jis melanje yo pou nou kapab pran pou tout nèt ka gen gou nòmal, ok. So la mwen ajoute zonyon an cheri m yo, mwen ajoute zonyon, m ap bwase zonyon an tou. M bwase zonyon an epi pou m ka al etenn fou a. So lè w fin, imedyatman w fin bwase zonyon an, ou ka etenn fou. Ok? Ja, ou pa bezwen fè anyen ankò, imedyatman w fin bwase zonyon an, ou etenn fou paske ou pa bezwen pou l kwit dayè. Ok, pou engredyan w mete yo kwit. Ok, la nou kapab wè mwen gentan prezante l, mwen retire l nan chodyè, an ti chodyè l te ye a. Mwen mete l nan yon asyèt. Sa se yon prelon mwen mete pou mwen kapab rechofe pat lan anvan mwen mete fas la anndan ni pou mwen kapab fè tako a. Ok, so mwen m fè tako a, yon tako poul, konsa mwen prepare l, ok? So ki vrèman delisye, ki vrèman gou. Jan nou kapab wè la, sa se pat lan, mwen gentan mete l pou rechofe li nan prelon an. Jan nou kapab wè a, e se monte l ap monte la paske l gentan chofe. So kounye a m ap vire l bò, mwen vire l bò, sa pou tout nèt ka pran, pou tou lè de bò yo ka rechofe nòmalman avan menm mwen mete fas lan ladan. Ok, la nou kapab wè m ap vire l, m ap vire l onto pwèlon an, jis pou l kapab. Nou konprann, mes amours. Ok. La m gentan pran lòt bò, m retounen lòt bò a, jis pou m kapab fè sa mwen pral fè ansanm avè l la. Ok, chéri m. Mwen pral retire li pou mwen ka al ajoute pat lan la, fas lan. Mwen gentan mete l nan yon asyèt, epi m ap mete fas la anndan ni, epi pou mwen kapab plwaye li ansanm, pou mwen kapab fè l jan mwen pral fè l lan, epi pou mwen kapab al manje. Ok, chéri m yo, gade pou wè jan mwen menm m te fè l. Si m, ok, m pa genyen bagay lan, fwomaj pou m te simen sou li. Nou, kòm dabitid, mwen konn gen fwomaj pou m simen sou li avan mwen fèmen li, pou mwen mete l nan pwèlon an, pou l kapab konsa, pou m ka mete l konsa nan pwèlon an, ok? So, se konsa mwen prepare li. M gentan e de m te fè, e de mwen fè pou mwen kapab manje, ok? Lè m fin rechofe bò sa, mwen vire l, mwen pran lòt bò a, jiskaske pou mwen retire li, pou mwen kapab mete nan asyèt nòmal pou m kapab manje. Ok, chéri m yo, se yon ti bagay ki vrèman senp, kòm de lo a bwa ki vle di pou nou prepare, byen gou, byen delisye, li vrèman delisye, li vrèman gou, mwen m pa kache di nou, mwen renmen l anpil. Mwen renmen l anpil, m konn fè l avèk janbon, m konn fè l avèk janbon, fas la m fè l avèk janbon, but mwen renmen poul la anpil, m pa kache di nou, mwen renmen poul la, paske jan m prepare l la, mwen renmen l, li vrèman gou. Li gou, mwen renmen l. So la, li gentan bon. Mwen gentan koupe l pou mwen ka al manje. Vwasi. Ok, men ni chéri m yo, se rezilta. Mèsi chéri m yo. Mèsi paske ou menm ki poko abòne, abòne avèk chanèl la e ke ou pap regrèt. Ok, mes amours, please, abòne, abòne, abòne.